Èske w te gen pwoblèm tan tou? Èske w te prepare plis bagay? Èske w te retire anyen? Ay, nou te gen, yo te ban nou 20 minit. Depi sou 10 minit, yo mande nou pou n fini. Yeah. So te gen bagay toujou? Non, depi sou 10 minit yo mande pou m kite, m di non. J-Keys fè m fini, manager m fè m fini, I said no. You guys gave me 20 minutes. Mwen fè tout 2 mwa prepare 20 minutes show, I'm gonna do 20 minutes. M pa t gon show 25, 30, m te gon show 20 minit. Egzak. Alò, 19 minit avèk kèlke segonn. Remèsiman an aprè. Jisteman. Donk, depi lè nou fin fè entwo a, nou fè pa la ankò, sou kè m nan men w ki sèlman bridge an ke nou fè, nèg la vini l di J-Keys done. I'm like, no. M pa fini, m pap fè l. So, J-Keys fache, tout moun fache, paske ou wè, li fristran kèlke pa, lè on atis chita, li prepare on show, e se ou k chwazi konbyen tan m ap jwe, se pa mwen k di ok m ap vini m fè 45 minit ou 10 minit, ou di m fò m la 2 zè tan alavans, mwen la 2 zè tan alavans, ou di m ap jwe a 8 è 45, mwen la avan, 2 zè tan avan 8 è a, epi finalman m jwe prèske a 10 è. Y a pas de problème ankò. Men kite m jwe tan m nan. Paske se sa w te di m jwe. J-Keys fache, men se de enkonvenyan ki toujou rive lè gen anpil band k ap jwe nan yon festival. Ke m konprann tou. Donk, men ti 20 minit lan, ban mwen l. Non, fwa sa w te batay pou 20 minit la, ta sanble w gen rezon. Non, m batay pou li, e m pral di w yon bagay byen funny. Mesye ki ap jere stage lan, li rele Jojo pou Jojo vin pale pandan m ap jwe a. Li rele DJ a pou DJ a jwe pandan m ap chante a. M fè yon eye contact avè yo e di m di yo m pèmèt nou jwe la. M pèmèt nou pale la. Jojo ap gade m, podyab Jojo ap gade m avèk yon ti zye kòmsi m di Jojo, You're not gonna do that to me tonight. Not tonight. Not tonight. Epi m gade DJ Envy, m di DJ Envy, no, not tonight. Epi everybody understand me. Epi m fin fè ti tan m nan, ploup, m ale. Konn sa ki atire atansyon m? Pandan nou menm k ap gade spektak la, w ap delivre nan yon high niveau, epi w ap di l a tout sa yo an menm tan pandan w sou sèn nan. Oh my God. Wilfrid, last night wasn't easy at all. E se sa ki fè m fache konsa. Se fache ki fè m pèdi vwa mwen. Yè swa pa t bon menm. Men, m di w J-Kiss di m kanpe, nou poko fè rete la. J-Kiss di m kanpe, mwen di J-Kiss non. Manadjè a fè m non. Paske se pa pou sa m vin la. Mwen m vin la m fè 20 minit, m ap fè 20 minit. M tèlman rete tann pou m jwe, m ap fè 20 minit. Men kanmenm, m konprann jere tan nan yon kesyon festival, se toujou pa fasil. But we need to do better. We need to do better. Pou nou fè better, mwens ak. Non men nou pa ka, anfèt, monchè gen plas wi, gen plas pou moun yo wi. Ou konn poukisa? Paske atis ki jwe anvan yo nan solèy la oubyen a 5 è, yo tèlman gen espas pou yo jwe, vin fè ke tan dèyè a limite. Gen tan! Non, men. Paske m te konn jwe nan solèy la tou, m ka di w, m te konn jwe tout tan m nan. Men gen atis, si yo ba yo solèy la, y ap di non yo p ap pran solèy la. Enben non, se sa pou nou kòmanse chanje. Se sa pou nou kòmanse chanje, kòmanse edike piblik lan pou yo vin pi bonè nan festival la. Paske grenn rezon ki fè m pa vle jwe bonè, se paske pa gen moun. Donk, si gen moun, m ap jwe. Se yon lòt switch pou nou fè pou n edike piblik lan ke festival kòmanse a 4 è, 5 è de l'après-midi. M parye avè w. M parye avè w, tout bagay ap byen pase.